Bonjou byen bonswa zanmim yo, sa pral depan de lè ke wap gad video sa. E anben, sa e masoukou wi zanmim yo, sa e masoukou. E sa se yon nouvo plant ke m apèn dekouvri la pou nou. E map mande nou pou nou kontinye sipòte travay la. Jis avèk yon pataj, yon kòmantè, yon like. E se sèl sa m bezwen nan men nou, m pa bezwen okenn lòt èd non. Epi m ap kontinye chèche pou nou. Ebyen zanmi pa m, e plant sa e w ap plis jwenn li e nan peyi m ki se Tyòt sou depatman Sidès. Ou menm ki gen l nan peyi w, m ap mande w pou ou vin fè kòmantè pa w la, di m kòman ke l rele nan peyi w. E malgre m konnen ke l ap difisil, Pase daprè anpil rechèch ke m fè, se sèlman Okap m ta rive jwenn kèk moun ki te di m ke yo wè l. Men yo pa t ka ban m non an, gen k di se grenn yanm, gen ki bay lòt non toujou. E ou menm ki konn rankontre avè l deja, jis vin anba kòmantè an, pi di m èske gen l nan peyi w. E anplis de sa, fòk mwen di nou gen ki dous e gen ki amè anpil, anpil, anpil. Ebyen zanmi pa m yo, se te Brunet Jean kòm etan chantè, gitaris e konpozitè ki te pote bèl plant sa pou nou. M kwè ke n ap vrèman kontan, n ap apresye sa. E m ap kontinye mande nou pou n ede m pataje l e fè bèl kòmantè pou m kapab kontinye al chèche yo pote pou nou. Pase gen moun k ap ekri m ki di ke yo renmen travay ke m ap fè a, pase yo pa t konn dekouvri l. Se yon bann bagay ke yo pa t konnen, se akoz de poste m ap poste anpi yo vin konnen yo, yo vrèman apresye m nan sans sa. E m ap mande nou pou nou fè de mèm, pou nou kontinye pataje l pou mwen, e pou plis moun kapab wè m. E anplis tou, n ap kapab rejwenn mwen nan lòt videyo. Se te yon plezi pou m te la ansanm avèk nou. E orevwa, a la pwochèn.